Dam sa ke n ap gade la, daprè anpil medya, daprè sa ki ap fè aktyalite sou rezo yo, ebyen dam nan se yon amerikèn. Dam nan genyen plis pase 26 an depi ke li ap viv an Ayiti, men ta sanble se pa desizyon l, se pa paske dam nan te vle, ebyen pou li te viv an Ayiti pou tout tan sa. Ebyen daprè sa ki ap fè aktyalite sou rezo yo, ebyen mari dam nan ke nou ap gade la, ebyen li se yon depòte. Daprè sa ke nou aprann atravè rezo yo, ebyen li menm li te renmen avèk dam nan, ebyen li di dam nan mande pou li sove avèk li. Ebyen misye li menm li pa fè ni 2 ni 3, li sove avèk dam nan. Ebyen jan ke nou ap gade a la, yo genyen 6 bèl pitit ansanm. Men mwen menm se 5 ke mwen wè. Yo genyen 6 bèl pitit ansanm, daprè medya yo, daprè sa ki ap sikile sou rezo yo. Malgre kote ke y ap viv la, yo pa nan bon eta. E kote ke y ap viv la, li pa bon, li pa oke, fi a ap mennen yon move vi. Alò, se pa sèlman fi a, se tout fanmi an k ap mennen yon move vi. Daprè sa ke nou aprann, ebyen fanmi fi a gentan fè antèman l, e paske yo depanse anpil kòb, e pou yo te kapab konnen ki kote fi a ye, ebyen yo pa janm arive konnen ki kote fi a ye. Poutan dam nan li Ayiti avèk mennaj li. Ebyen mari dam nan antanke yon depòte, li pa vle kite dam nan sòti, daprè sa ke nou aprann menm timoun yo pa rive al lekòl. Ebyen jan wap gade a la tout bèl timoun sa yo, yo pa ale lekòl. Ebyen dam nan li menm, li kadnase yon kote, se kòmsi e mari a se kidnape ke mari a li menm li kidnape dam nan. Jan ke nou ap gade a la, ebyen dam nan li menm li ap pase yon move moman. Ebyen aprè anpil videyo ki ap sikile sou rezo yo, ebyen lapolis arive mete bouch nan bagay la. Ebyen daprè sa ke nou aprann, ebyen lapolis arive arete mari dam nan e ki pa vle dam nan viv byen. Alò, videyo ke yo pataje yo, dam nan te kapab rive jwenn fanmi l, paske fanmi l ap chèche l lontan. Ebyen, ta sanble misye li menm, li sitèlman renmen madanm ni, ebyen li pa vle pou fwaye a divize. Ebyen, nou kapab wè, e atravè rezo yo, e tout videyo ki ap sikile yo, genyen yon videyo kote ke yo ap fè yon entèvyou avèk dam nan, ebyen mesye a pa vle pou dam nan pale anglè. Malgre jounalis la li menm e l ap pale anglè, ebyen mari dam nan di se kreyòl pou li pale, li pa vle l pale anglè, yon fason si tout fwa yon fanmi dam nan ta tonbe sou videyo a, ebyen pou l pa rekonèt se fanmi li. Ebyen medam e mesye, sa nou ap gade a la li vrèman tris, ke li vrèman konplike e pou fanmi sa, e anpil moun fè konnen ke yo dwe kondane mari a nan prizon paske li pa ta dwe kite dam nan ap viv nan eta sa. Bagay la konplike paske lapolis mete pye nan koze a, lapolis mete bouch nan koze a, lapolis antre tout kò l nan koze a. Ebyen nou menm, nou kapab di kisa ke nou panse atravè sa ki ap pase a la. Gen anpil moun ki fè konnen ke yo pa dwe kraze relasyon e mesye dam yo. Anpil moun fè konnen ke yo gen rezon, lapolis gen rezon jis pou yo mete pye nan koze a. Sa vle di, e s on pakèt bagay ki melanje. Ebyen, nou kapab di kisa ke nou panse. Daprè mwen menm, e m wè ke li t ap pi bon si tout fwa ke yo t ap viv yon vi e ki pi bèl, paske w ap gade bèl timoun sa yo la, malgre e yo pa manje byen, yo pa dòmi byen, lè w gade anndan kay la ki gen yon sèl kabann e pou yo tout la kouche. Alò, se sa ke e medya yo rapòte nou. Ebyen, e timoun yo yo menm, antou fanmi an an jeneral, ke yo merite yon pi bon vi. Tande byen, medam e mesye, e daprè mwen menm, olye ke yo te separe yo, pito ke yo te ba yo èd, yo te ede yo sòti nan sitiyasyon ke yo ye a. Sitiyasyon an li konplike, li pa bon pou yo, e li t ap bon anpil, li t ap vrèman enpòtan si tout fwa ke, ebyen, Leta li menm li ta chwazi ede yo, e ba yo yon ti kote, e ki pi prè vil la, jis pou yo te kapab fè kay yo, pou yo te kapab rete, epi pou yo te kapab ba yo yon ti komès ede yo voye timoun yo al lekòl, lè sa ke yo t ap mennen yon vi ki miyò, yon vi ki pi bon, yon vi ki pi fasil pou timoun yo. Alò, genyen yon jounalis ki te poze yonn nan timoun yo yon kesyon. Ebyen, li te di kisa ke l ta renmen. Ebyen, ti pitit la di ke l ta renmen pou l ta viv yon kote ki pi bon, yon kote ki pi oke, yon kote ki pi nòmal, yo pa renmen fason ke y ap viv la. Malgre timoun yo, se kòmsi yo pa janm jwenn lòt timoun pou yo jwe, se antre yo, yo jwe. Lè n ap byen gade, nou wè kay kote ke yo rete a, se pou kont li, y al rete yon kote ki byen lwen, se kòmsi mesye a li menm li al kache dam nan, ebyen pou l pa fè rankont avèk pèsonn. Ebyen, medam e mesye, bagay la li konplike, e gen anpil moun ki kriye, anpil moun sa ba yo pwoblèm, yo di depòte a ki se mari dam nan, li se yon mechan, li se yon malfwa, li pa ta dwe, ebyen, kite dam nan ap viv nan eta sa. Li pa ta dwe kadnase dam nan yon kote, kote pou moun pa janm wè l, kote ke dam nan pa menm gen apèl avèk fanmi l. Sa vrèman tris, sa vrèman konplike. Pa bliye, mwen se Yonel Vius. Si toutfwa ke ou pa wè m sou rezo a ankò, se paske ou pa abòne avèk mwen. Abòne pou w kapab jwenn plis videyo.